Konferans de près sa a, nou te planifye pou nou te fè l depi wikenn nan sur 2 pwen enpòtan ke nou panse ki dwe rapidman mete a egzekisyon. Jodi a, se la libération des prisonniers politiques e sekirite pou popilasyon an. Mwen panse ke n ap viv nan yon è kote ke li ekstrèmman enpòtan ke dirijan ki la yo, yo pran tout lè mezi pou ke prizonye politik yo libere e ke popilasyon an li jwenn sekirite. E nan sans sa a, nou genyen de rekòmandasyon espesifik ke nou fè avèk lapolis pou di sa pou l fè pou ke yo retabli kesyon sekirite a. Sepandan, vin gen yon lòt evenman ke nou vin aprann yè, la kesyon di grefye Valentin, ke moun al fè presyon sou li pou mete non Arnaud Réginald Boulos nan moun ki te nan reyinyon pou planifye asasina prezidan. N a pale de li an dènye, men n ap toujou, nou pral pale de 2 pwen sa yo ke nou te planifye pou nou te bay konferans de près la, e lòt pwen an, la kesyon du greffier Valentin, la vin an twazyèm pozisyon. E aprè n a pran kesyon. La première chose, c'est la libération des prisonniers politiques. Nan moman ke n ap viv la la, pa ka genyen prizonye politik sa yo. Paske gen anpil moun ke yo te arete, e moun sa yo, yo te arete yo an deyò de la lwa. Yo te arete yo pou de kesyon purman politik. E jodi a, mwen kwè ke yo pa ka rete nan prizon. Genyen Anèl, Killick, Babas, Jòb, Jan Deni, Apolo Okap. Nou kwè ke gen anpil efò ke avoka yo fè, men gen anpil dilatwa k ap fèt. Jodi a, Ayiti an Aksyon e anpil lòt òganizasyon pote solidarite a tout moun sa yo, e nou di li lè li tan pou yo lage. E n ap di kou dapèl Pòtoprens, genyen habeas corpus ki t ap fèt, yo mande depoze pyès yo, li lè li tan pou ke komisyon kou dapèl la, konpozisyon kou dapèl la, ebyen yo statye e yo libere mesye yo, paske jodi a, yo nan prizon pou yon sèl rezon, paske yo te gen pozisyon politik. Ekstrèmman enpòtan, e nou mande dans le plus bref délai pou yo libere prizonye politik yo. Dayè, depi nan prizon an, yo te kòmanse pa ba yo manje, y ap maltrete yo. Ceci est inadmissible, ceci est intolérable, paske batay ke nou t ap fè a, moun ki te kanpe nan batay sa avè nou, jodi a, nou pa ka kite yo pou kont yo. Nou pa ka kite yo nan prizon e nou mande pou yo lage yo, paske jodi a tout mobilizasyon ap enpòtan, ap nesesè pou ke nou di otorite ki kenbe yo nan prizon yo pou ke yo lage yo, pou ke yo al rejwenn fanmi yo. Dezyèm pwen ke nou te vle pale nan konferans lan jodi a, se kesyon sekirite a. N ap viv yon sitiyasyon entolerab nan peyi a nan zafè kesyon ensekirite. Yo prèske pa pale de li, kidnaping ap fèt, prèske moun pa pale de sa. Nenpòt ki moun ki soti lakay li pou l al fè yon aktivite, se tankou se yon ak ewoyik, tèlman ke, ebyen, li ka tonbe oubyen yo ka kidnape l. Sa nou konstate nan peyi a sou kesyon ensekirite a? Nou konstate gen 5 depatman ki koupe de rès peyi a. Ou pa ka al ladan yo. On pati nan lwès la, Nip, Jeremi, Grandans, Sid, Okay, Sidès, Jakmèl. Akoz de yon wout kote ke bandi yo etabli yo, se moun k ap mouri chak jou, se lopital k ap fèmen, se lapolis k ap kouri, ki pa rete nan komisarya yo, epi se kankou m gade w se yon bagay nòmal. Ceci est anormal. Li enpòtan ke popilasyon li pase nòmalman pou l vakye a okipasyon l. Tout aktivite ki nan zòn sa yo, se kankou yo o ralanti. Dezyèm sitiyasyon ke nou wè nan peyi a, nou gen yon polis nasyonal ki pasyèlman prezan sèten kote, ki pa prezan lòt kote, anpil polisye demotive, epi inite espesyalize yo, se kankou yo disfonksyonèl. Se kankou pa gen inite espesyalize, tout inite yo sanble se inite de komisarya, pa genyen diferans ant polis administratif e polis jidisyè. Gang yo toujou rete nan kapital la, yo toujou lourdman ame e yo okipe anpil zòn ekonomik kote ke se yo ki predominan. E de tanzantan ka gen kidnaping, de tanzantan nenpòt kisa ka fèt, epi lapolis se kankou li nòmal. Lame a, li pa operasyonèl, men lame a gon bidjè ki ka sèvi. Si lame a gon bidjè de plis de 2 milya, yo pa ka bay li pou ke nou pa konnen kisa l ap fè. Kòman ke li ka fonksyone an konplemantarite a lapolis. Se prè 2 milya 100 milyon de goud k ap depanse. Poukisa kòb sa a depanse? Poukisa pa ka genyen yon konbinezon ame polis pou ke yo fè fas a kesyon ensekirite sa a nan komisarya yo? Pou ke dans un moment yo pa reokipe komisarya yo e lame li menm la fè perimèt de pwoteksyon yo. Yon sèvis entelijans ki fonksyonèl, se lè fen mwa a rive sèlman. Yo debloke 30 milyon goud, epi lè sa a, kòb la ap dispatch. Men, yo pa konn anyen k ap pase nan peyi a. Li anòmal, bon, kòb yo bay, se pou kòb sa a li ede nan operasyon yo. Tout operasyon polisyè, se 80 pousan entelijans, se 20 pousan operasyonèl. Si kòb entelijans lan, li pa janm sèvi a anyen, kòman pou operasyon yo reyisi? N ap di CSPN nan, kòb entelijans lan ale pou fè travay la, 80 pousan de travay la. Paske lapolis pa genyen tou lè mwayen pou l fè operasyon yo. Se entelijans lan k ap fè gen operasyon sible. Men si nan entelijans lan, kòb la pa ale nan sa, kòman ke lapolis ka fè travay la? Mwen kwè ke direktè lapolis la, Léon Charles, li konn sa. E se pou l egzije ke kòb sa a l ale nan entelijans lan, paske si se pa sa, y ap toujou di se li ki kan, se li ki pa ka fè travay la. Ebyen, pa rapò a sitiyasyon sa a, mwen menm, sa fè plizyè fwa m te ofri èd mwen bay lapolis. Men pa rapò a sitiyasyon sa a, mwen kontinye ap bay konsèy yo, ann atandan ke yo konprann enpòtans sa a. Gen 10 aksyon pou nou antreprann pa rapò a eta de fè ke m sot etabli la. Pa gen anyen mwen kwè la a ki enposib pou moun fè. Lesansyèl, tout moun dakò ke jodi a sitiyasyon y ap tann blan. Non, pa bezwen tann blan la. Gen de bagay ki ka fèt la. E gen de jan ka rezoud. Men 10 rekòmandasyon ke nou fè. Premyèman, fò yo redeplwaye lapolis la. Paske mòd de deplwaman ki te fèt la, se yon deplwaman administratif. Il faut un redéploiement opérationnel. E fò lapolis reokipe komisarya yo, Matisan, Dwouya, Site Solèy. Lapolis pa ka dakò ke nan deplwaman te gen yon seri de komisarya, yo pran yo epi li dakò ke komisarya sa yo, yo rete epi yo pa gen moun. Donk fò gen yon redeplwaman operasyonèl ki fèt avèk lokipasyon dè komisarya. Fò ke yo repozisyone inite espesyal yo sou wout prensipal yo. Paske jodi a nenpòt kiyès k ap vwayaje nan peyi a, li gon kè sote. Paske wout la, menm si yo pa wè anyen, menm si poko gen anyen k rive, men moun nan pè. Paske l konnen li pa an sekirite. Fò ke jodi a inite espesyalize ki genyen yo, SWAT team, CIMO, ke gon fòmasyon entansif ke yo ba yo, menm si pou 15 jou yo deja gen fòmasyon pou yo remete yo nan leben e yo fè dè operasyon espesyal. Men se inite sa yo ki la. Pou le moman nou wè gen pwoblèm nan deplwaman yo. Men, yon fòmasyon entansif te ka pèmèt yo reprann operasyon yo. Paske nou pa tande okenn operasyon. Se kèk moun ka di w, Li nòmal ke gen de nèg ki kanpe, k ap tire, Medsen San Fwontyè fèmen, moun ap tonbe, lapolis pa fè okenn operasyon. E pou lapolis fè operasyon, outi ke lapolis genyen yo, se les unités spécialisées. Inite espesyalize yo vin des unités ordinaires kounye a. Paske nou y ap fè travay sikilasyon, y ap fè travay komisarya. Inite espesyalize yo se pou les opérations spéciales. Katriyèmman, fòk gon diminisyon de polisye ki an detachman yo. Nèg yo detache prèske tout polisye, chak otorite gen 5, 6 moun. Kounye a nou wè y ap detache de moun pou de lidè politik. Si yo kòmanse detache pou lidè politik, tout polisye yo ap deyò wi. Alò ke polisye yo, misyon prensipal se pwoteje pèp la. Fò nou diminye nonb de polisye sa yo. Epi, polisye sa yo, olye yo gon inite espesyalize ki gen 200 moun, pito yo retounen 400, 500 polisye sa yo nan inite espesyalize yo, paske le principe des opérations, lè w ap viv sitiyasyon sa yo, c'est le principe de la masse. Si ke w ap fè operasyon, ou pa ka mete 20 polisye anfas de 100 moun ki nan gang. Fò w mete 300 polisye an fonksyon de 100. Paske prensip sa a se prensip de la masse k ap fè ke ou evite jisteman kolateral yo. Sizyèmman, fò tout polisye ULG, PL, katye ki te an detachman fò yo retounen nan baz yo. Pa ka kite inite espesyalize de prezidan yo menm k ap pwoteje tout lòt moun. Gon dezòd nan kesyon sa a. Polisye sa a se yon sèl antrènman pou l fè nan baz li. Setyèmman, fòk gon mizajou de lefektif polisye. Dènye fwa lapolis yo te di gen anviwon 15 mil. Men si w al sou lis pèsonèl la, ou ka wè gen 13 mil. Kote lòt polisye yo? Èske se de polisye ki an detachman? Èske se de polisye ki pati? Èske se de polisye ki dezète? Si yo pa nan lapolis la, fò ke yo mete yo alepa e kòb sa a, gen rekritman ki pou fèt pou ke lapolis rive a 15 mil la. Epi, yo ka peye yo san yo pa bezwen debloke nan bidjè. E se sa ki nevyèmman an. Paske jodi a, si ou pwojte ap gen dè eleksyon e ou konte sou fòs ayisyèn yo, e gen 12 mil biwo de vòt, ou pa ka gen 12 mil biwo de vòt pou gen 12 mil polisye. Fò gen omwen minimòm 15 mil ki an aktivite de sèvis. Donk, il faut assainir la police. Hein? Il faut ke nou kontwole egzakteman konbyen polisye ki rete, ke enspeksyon jeneral deside sou polisye ki an atant yo, ke y ap di ki nan move zafè pou yo retire yo nan lapolis la, e ke pou yo mete efektif lapolis la nan yon nivo kote deja gen kòb k ap debloke pou yo. Se de travay ki pou fèt pou ke lapolis la ka vin sèvi vrèman kòm eleman de la fòs piblik. Epi, yon itilizasyon rasyonèl de 30 milyon de goud ki debloke pou CSPN nan chak mwa. Ou gen sèvis entelijans ki nan dcpj. Ou gen sèvis entelijans ki nan ministè enteryè. Ou gen sèvis entelijans ki nan primati. Gon kòb ki debloke. Ebyen fò nou gade sa k ap travay yo pou yo bay kòb la pou ke yo ka fè dè operasyon dentelijans an vi dè operasyon polisyè. Jodi a tout sa k ap fèt nan entelijans yo pa lye a operasyon polisyè. E pa gen anyen ke w pral fè kòm operasyon kounye a la a ke si w pa gen entelijans ou p ap fè l e gon kòb ki debloke pou entelijans. Gen pwoblèm nan finans piblik yo. Men malgre tou kòb sa a, li pa janm soufri de reta. Donk si li pa janm soufri de reta fò l itil. E jodi a, nou bezwen l, piske operasyon polisyè a, se 80 pousan entelijans. E an fen kont, operasyon espesyal yo, fò yo kontinye. Ou pa ka fè operasyon espesyal nan yon zòn, ou fè yonn jodi a ki premye jiyè, ou fè yon lòt an premye septanm, ou fè yon lòt 2 oktòb. W ap pèmèt a tout operasyon ke w fè a li gate, paske p ap genyen la konsolidasyon dè pozisyon. Mwen panse ke se dè teyori trè senp, dè teyori trè senp de sa ke lapolis dwe fè. Paske jodi a li inakseptab ke nou dakò depi 2 mwa ke gon wout ki bloke, ke popilasyon k ap soufri chak jou a, swa l ap kouri, swa l ap pase sou moto, li konnen ke li ekspoze l ka pran bal. inadmisib ke jodi a tou, e ke pa gen okenn operasyon ki fèt de dezarmeman nan lòt zòn yo, nou wè sa k ap pase nan sa, nan lòt zòn yo. Donk, nou panse ke jodi a, nou pa ka rete ap pale senpleman de politik, fò nou gade pwoblèm sa yo. E pwoblèm sa yo, fò yo rezoud. La libération des prisonniers politiques et sécurité pou popilasyon an. Minimòm sa l ka fè, nou pa bezwen blan pou fè. Nous avons les moyens de le faire. Ke se swa mwayen finansye e mwayen an efektif ki la. Fò senpleman nou konsantre ke nou konnen la population c'est le patron e ke se sa pou nou fè jodi a. Men de bagay ke m te vle o depa pale e nou mande ke pandan semèn nan ke nou kòmanse wè aksyon sur la libération des prisonniers politiques et sur la sécurité, sou travay ke lapolis dwe fè. E mwen raple nou yon dènye fwa, si lame gen yon bidjè de plis de 1 milya de goud, fò lame sa a, menm si se 500 moun li gen, fò l ka itil. Paske 1 milya de goud se anpil kòb pou nou Ayisyen. Se anpil taks yo pran pou yo rive la. Mentnan, m te vle pale de sijè sa a ki te soulve yè, le greffier Valentin, le greffier de Pétion-Ville, ki m te gen okazyon pale avè l yè, lè m te wè gon tweet ki te soti, ki te di yo te mande mete grefye a, e mande grefye a mete non Youri Latortue a Reginald Boulos nan kesyon dosye asasina prezidan. Mwen menm m ap di nou, depi lontan nan karyè m, depi 2006 m senatè de la Repiblik, se chak jou nèg ap atake m sou dosye nan peyi sa. Te gen menm de Fransè ki te atake m paske yo te vin mande fè sekirite Gérard Latortue. Mwen te di yo non, mwen kapab kòm ofisye. Epi yo te fè jounal avèk m sou non mwen. Oubyen nan Latibonit, nèg vin mande m fè alyans, m pa fè, y atake, yo di, y al nan anbasad pou yo di m pran dwòg. M pa janm pè mesye sa yo. Paske yon nèg nan lavi, ou pa janm pè sa w pa fè. Ou pè sa w fè. E kouraj mwen, m ap toujou kontinye batay, paske mwen kwè ke jodi a, nou tout, depi gon wòl ke n ap jwe nan peyi sa a, fò nou batay pou pèp ayisyen. E se lè w ap batay, ou gen difikilte. Si w p ap batay, yo ba w ki. Mwen nan batay. Men lè m tande grefye a rele m, m pale avè l, pou l di m, gen yon moun ki vin mande mete non m nan yon dosye, dosye sa a. Mwen te choke kanmenm. Paske mwen panse yon dosye konsa, osi enpòtan, yon dosye ki gen yon ali entènasyonal, m ka di se yon krim transnasyonal, piske kòmanse prepare nan Kolonbi, te gen operasyon k ap fèt, te gen reyinyon fèt Etazini, Sendomeng, epi yo vin tiye yon prezidan. Lè yon nèg ap eseye vire dosye sa a sou lòt moun, ceci est extrêmement grave. Sa vle di nèg sa yo ki tiye prezidan yo tèlman gen fòs, yo tèlman pwisan. Yo fin fè ak lan epi y ap eseye vire l sou do moun. Sa vle di ke moun k ap fè ankèt yo, yo dwe konnen sa y ap fè. Gen anpil erè ki te deja fèt nan dosye sa a. Depi lè yo pral sou lye krim lan, tan ke yo pran pou komisè gouvènman a jij de pè ki fè, plizyè moun ki antre anndan dosye a, plizyè enfòmasyon k ap bay ki kontradiktwa. Jiska prezan pa gon jij enstriksyon. Li ta enpòtan pou n korije tout sa yo. E sa yo pa vle a, jwenn vrè moun yo. Bon, fò tout pèp ayisyen an mete pou yo jwenn vrè moun ki tiye Jovenel Moïse. Paske la, nou remake, nèg yo ap eseye detounen. E moun k ap eseye detounen a, le pli souvan se moun sa a ki fè krim nan. Ap eseye detounen l. Nou menm, e pa sa ki enpòtan. Paske jan nou di, nou pa pè sa nou pa fè, nou pè sa nou fè. Sa ki enpòtan, se ke nan sistèm lan, jodi a m felisite grefye sa a, Valentin, ki li menm chwazi pa antre nan sa. Paske gen anpil nèg ki te ka rive, yo te ka pran presyon epi yo met non moun. E lè yo met non w, m ta pral retwouve m menm jan anpil sitiyasyon anvan ap defann tèt mwen nan bagay ke m pa ye. Jodi a fò nou rekonèt gen de moun kanmenm, jij sa, jij Petyonvil la, grefye sa yo, se de moun ki brav, se de moun ki nan sistèm lan. Ebyen, fò nou mande sekirite pou yo. Y ap mande sekirite depi lontan. Fò yo ba yo sekirite. Nou toujou di nan jistis la, konn gen de moun, se de vendi. Men grefye sa a montre ke li fè travay li. Li pa pran nan presyon. E n ap di grefye a, tout telefòn ki t ap ekri l aprè, ki te di y ap ba l bal nan tèt la, ebyen, se dosye sa yo pou l remèt lajistis, pou l pote plent, ki pou fè ke yo jwenn moun sa a. Paske apati de moun sa a, y ap mande l kisa k te dèyè tèt li pou l te vin di grefye a sa. Se sa jodi a ki ekstrèmman enpòtan. N ap di grefye a kenbe fèm, n ap mande Leta pwoteje grefye sa a. Nou menm nou abitye batay, n ap toujou batay. Men pwoteje grefye a. Paske se de moun konsa ke n bezwen nan sistèm lan. De moun onèt ki ka fè travay yo san yo pa blije vann nanm yo. E nou mande ankò yon fwa pou yo pwoteje grefye a, jij yo, ki depi lontan, depi le 10 jiyè, y ap bay anpil menas e nou ta renmen ke yo pwoteje yo. Nou menm bò kote pa nou, n ap kontinye batay pou non sèlman prezidan Jovenel yo jwenn jistis, men yo jwenn vrè moun yo. Anpil deklarasyon k ap fèt, nou wè y ap eseye dezoryante kesyon an. Paske jodi a, lè yon prezidan tonbe, si yo pa rann jistis, nenpòt kiyès avèk ka viktim. E l enpòtan pou yo jwenn vrè moun ki fè sa yo. Vwala, an jeneral, le pwen ke m te vle soulve jodi a, la libération des prisonniers politiques, rekòmandasyon pou bay popilasyon sekirite e kesyon grefye a pou nou di nou ke nou p ap pè, men pwoteje grefye a e sitou moun ki te vin fè sa a, il faut que la justice mete an branl pou yo konnen, yo arete moun sa e yo konnen kiyès ki te kanpe dèyè l ki voye l di sa. Mèsi. Mèsi.